w m ap pale wi. Apa m nan kay la se kòmsi m pa t nan kay la avè w. An. Ou pa t la non, w ap vini. Se kòmsi m p ap viv nan kay la, ou p ap manyen m, ou p ap fè anyen pou mwen, menm ti lanmou ou p ap fè avè m. Avè w m ap pale, ou rete a humm nan. E konsa moun gen madanm? Si w konnen, ak ban m vag tande ak bagay. Oh oh, men l ap montre m li pi fache ke mwen. Gade m byen pou w wè. Gade w byen kisa? Konsa moun gen madanm? Ah bon, wè la m prèske ka sande la. Wè lè m pa t nan vye, wè lè m pa t nan vye bagay relasyon sa, lè m parèt lakay vwazin nan m jwenn. Ah relasyon nou an se vye bagay li ye, sa w ap di konsa? Ah relasyon konn fèt, relasyon konn fèt tou grangou. Lè m parèt la, lè m parèt lakay vwazin nan gen graten bagay, san reflechi m manje graten. Ah kounya e manje k relasyon pou ou? Mwen m, wap, wè, mwen lè m potko, lè m potko nan renmen. Nenpòt kote m pase m jwenn yon ti bagay nan men nenpòt, nan men nenpòt timoun m gentan manje a fanm. Mwen ap vin pale m, mwen relasyon sa m vle kraze l, mwen m pa ka, m ap soufri mwen, mwen m ap soufri. Gifrants, sa pa m ap pale avè w jan w byen lwen. Avan yè may la ka, avan yè may la ka pa, may la ka pa, menm al, menm yon labouyi m pa jwenn. Menm yon labouyi m pa jwenn. Mwen. Gifrants, mwen k ap pale avè w jan w byen lwen. Gifrants wi avè w m ap pale. Sa se kouzin an wi. Kouzin ou? Ebyen al jwenn kouzin ou. Sa w t ap fè la? Mesye! Kòman? Kòman? Yon ti bagay. Bonswa. Ou byen? Angelise. A pa jou te nan bay la. M pa di non, m pa di sa mwen. Wi, m ap manje Lay's. M pa di sa mwen. Pa jou, pa jou. Kòman w ye? Kòman w ye? M anfòm. M ap manje pou kò w. Sa w genyen? Sa w genyen? Pa di w anyen non, m jis salye w. Anben, Jo se andan bagay la li rete gade yon zen. Mwen menm. Ah, ou pa wè klè. Ou visye wi mesye, ou visye anpil. Ah, ou pa wè klè. Ou pran sa avè m anpil. Ou visye. Ou sa w ap manje a konnya la w ap vin di. Ou wè la tanke m ta ba ou. Ou konnen m? Ou konnen m? Atche mesye. Bon kisa m? San fòse konnya wi. Te moutre w gen gwo kòlè bagay. Ay, kraze kò. Kraze kò bagay.